Bonjou, bonswa tout moun, byenvini sou chanèl mwen an. Jodi ankò mwen retounen pou yon lòt videyo. Nan videyo sa mwen pote pou nou yon lwil spesyal ke mwen konpoze avèk yon seri de fèy ki ap stimile pous cheve nou, sètadi ki ap ede cheve nou grandi. Pou nou kòmanse, nou ap bezwen yon ti fèy womaren sèch. Nou kapab wè li la. Epi sa ke mwen pral fè, mwen pral ajoute li nan blender mwen an. Epi apre sa, nou ap bezwen yon ti fèy pèsi sèch. Sa ke nou ap gade la, li se pèsi. Nou ap itilize li sèch. Nou ap ajoute li tou sou fèy womaren an. Fèy sa li menm li se fèy moringa. Mwen ap itilize yon ti kantite pou mwen ajoute nan melanj mwen an tou. Epi apre mwen ap ajoute yon ti fèy òti pikant. Mwen pa konnen si li genyen lòt non, men an fransè li rele ortie piquante. Mwen ap ajoute yon ti kantite ladan l. Dènye fèy ke mwen ap ajoute li se mant pwavre. An reyalite mwen ta dwe ajoute lwil mant pwavre a, men mwen pa jwenn lwil la, mwen pran fèy la nan plas li. E fèy mant pwavre a, li pa yon fèy ki fasil a twouve. Se sa k fè nou kapab wè la, se fèy fre a ke mwen mete, mwen pa jwenn fèy sèch la. Kounye a la, sa ke mwen pral fè, mwen pral ajoute yon ti lwil kokoye ladan li. Jan ke m toujou di nou, li pi bon pou nou itilize lwil kokoye ki pur. Mwen ap ajoute yon bon ti kantite sou fèy mwen yo. Mwen ap melanje lwil kokoye a ansanm avèk yon ti lwil oliv tou. Epi pou kantite lwil la, li pa gen yon kantite egzat pou itilize. Il sifi ke ou mete yon kantite lwil ki kapab kouvri fèy yo. Mwen pral fè yon ti pase l nan blendè a pandan yon 10 a 15 segond. Sa k fè mwen pase li nan blendè a, se pa blende mwen blende l vrèman. Se jis pou fèy yo kapab byen penetre nan lwil la, pou lwil la kapab pran vitamin fèy yo. Mwen ap itilize yon ti lwil ab ate pou mwen mete nan melanj mwen an, nan lwil mwen an. Lwil ab ate a se yon lwil ki trè trè bon pou pous cheve. Mwen ap itilize li, mwen ap mete yon kenzèn de gout, sètadi ke 15 gout nan melanj mwen an. Epi apre sa, mwen ap kouvri li, mwen ap mete li yon kote, mwen ap kite li fè 8 jou o repo. Jan ke mwen te di nou an, mwen kite li fè 8 jou ap repoze yon kote, mwen byen toufe li, mwen mete li repoze pou lwil la kapab pran vitamin fèy yo. Epi kounye a la, mwen ap bezwen yon bokal ki pwòp avèk yon ti twal fen pou mwen kapab koule li, retire ma yo pou mwen kapab ekstrè lwil la. Pou fèy yo, li pa gen yon valè egzat pou itilize. Sa ki enpòtan se mete yon kantite pou lwil ou a li kapab byen byen konsantre. Pou itilizasyon an, w ap itilize li nòmal menm jan avèk tout lòt lwil, w ap itilize li pou grese cheve ou. Se toujou avèk yon plezi pou m pataje videyo sa yo ansanm avèk nou. Mwen te kontan ansanm avèk nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la e pa neglije pataje videyo a pou kapab ede yon lòt moun. Babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.